aspè Pierre Onel te mande pou pale sou li an, se sourire ke ou pèmèt a Martine te rejwenn nan moman de tristès sa a. Gen moun k ap chèche konnen kisa Moïse Jean Charles te di, hein, ki fè premyè dam nan te souri. E nou salye tout peyi an. E Patrick, nou pap janm manke salye l lè n ap fè entèvansyon pa nou nan Radyo Karayib. M kwè se enpòtan pou n salye dyaspora a, pou n salye lemonn. E fanmi Jovenel, nou vle pale de madam Martine avèk pitit li yo, avèk frè l, tout fanmi nan. Nou toujou pote sa n rele solidarite nou bay fanmi sa a. Pou nou reponn kesyon sa a, gon bagay nou pral fè maten an. M vle peyi a konnen poukisa prezans nou te manifeste nan fineray Jovenel Moïse. Nou menm nan Pitit Desalin, nou toujou di opozisyon politik pa vle di hèn, rayisans. Opozisyon politik, li fèt pou denonse, egzije, konbat nan kad lalwa, se yon gwo konba. Nan sans sa a, entèkolèktif, tout deriv k ap kraze yo, fò nou kanpe anfas nenpòt ki moun. Se sa k mete nou nan opozisyon. M te toujou di, avèk pwobite, nan lèt m te toujou voye bay Jovenel Moïse yo, m te di li ranmase pye l. M te di si l pa ranmase pye l, depi 2017 wi, m di men sa k pral rive. Anpil lòt moun ki t ap pouswiv lòt enterè te di metòd m ap itilize yo pa twò bon paske m pa ale radikal. M te konprann poukisa. Se paske m t ap regle bagay ke yo pa te dakò, alòske nou menm, nou pa te dakò avèk Jovenel Moïse, nou pa te dakò avèk konpòtman l, Men, se pou nou konprann yon bagay, enterè peyi an se li ki te prime pou nou. Jovenel mouri nan kondisyon sa a, jan l mouri an, mezanmi, se grav. Menm lè yon moun ou te gen pwoblèm avèk Jovenel Moïse, m pa ko ka aksepte, sitou mwen menm Moïse Jean Charles, pa rapò orijin mwen, pou m te dakò jan yo tiye Jovenel Moïse la. M gen dwa gen pwoblèm fason n ap dirije peyi a. Mwen se peyizan Milo. Gran paran lakay nou, grandèt nan tout 4 kwen peyi a, yo toujou aprann mwen, si w wè ou gen lanmò, ou gen maladi, vwazinaj pa pwoche w, sa se yon jès ki lèd. Nan sans sa a, pitit Desalin te kwè li te nesesè pou li te prezante senpati li fizikman a madanm Jovenel Moïse, pitit li, avèk tout fanmi li. E nou wè kòman popilasyon ayisyèn nan apresye sa. M sot tande Bob k ap fè yon kòmantè toutalè la. Se vre, 80 pousan se vre Bob. Men, nou se lagoch. Lagoch pa fèt pou politik pou nou rayi moun. Lagoch, nou gen konpòtman pa nou. Nou pa bezwen poze vye ak sa yo. Ak sa ou sot ap pale la a, Bob, se ladwat ki fè l. Lè pou yo rezoud yon pwoblèm, pou yo chache popilarite, yo fè tout kalite bagay. Alòske nou menm lagoch, nou pa bezwen di moun tout kalite bagay mal, men nou menm nou kenbe yon liy avèk prensip. Sa vle di, lè m ta pral nan fineray la Pierre Renel Bob se Guy Dieuseul, m te reflechi 5 bagay. M te di, woy, kòman madanm Jovenel Moïse ak pitit li pral resevwa m? 2, m te di, kisa gran piblik lan pral di? 3, m te di, politik pa ka fè m rayi moun. 4, advèsè m, advèsè politik mwen, pa lènmi m. E m te di tou, sa se yon ak byenseyans pou sosyete a. Se yon mesaj m vle voye ba peyi an, ba sosyete an, pou m montre yo politik lan gen limit li. Politik lan gon konpòteman pou genyen. E se sa nou te fè. E lè n te rive egzakteman anndan kote yo t ap òganize fineray la nan lakou papa Jovenel Moïse, m te wè ki. moun ki te konn anfas nou te ban nou. Sa vle di, popilasyon ayisyèn nan renmen sa ki bon. Se nou menm moun politik yo, nan konpòteman nou, nou fè politik la tounen yon vye bagay. E jodi an Bob, oubyen Etesèl, oubyen Pierre Renel, si moun ki nan politik yo te gen, te konprann politik la menm jan avèk nou, pa bliye mwen menm m fòme nan yon peyi sosyalis. Sa vle di, konpòtman nou genyen, si tout moun nan politik yo te gen, te dakò avèk nou, peyi an pa t ap rive nan nivo l ye la jodi a. Politik pa vle, advèsè politik nou pa vle di lènmi nou. Nou kòm yon sitwayen, kèlkeswa pri nou te peye, m te gen dwa ale nan fineray la, m resevwa, m resevwa, m resevwa chòk. M te ka ale nan fineray la, sa te pase mal pou nou. Men nou menm, nou te di kèlkeswa rezon an, nou dwe, nou te dwe poze ak senbolik sa a, ak politik sa a. Sou kesyon, sou kesyon ma. Tande non, senatè, moun k ap pran fo pretèks pou jistifye absans yo a, se des excuses inexcusables. Le pourquoi? Pou kalte tenten m konn moun sa yo fè, salopri m konn moun sa yo fè pou yo jwi de privilèj bò kote Jovenel Moïse. Epi jodi a Jovenel Moïse mouri, se yon dènye kout je n ap ba li, epi pou n pa ka fè sakrifis sa pou n al Okap pou n al asiste l, alò yo panse moun pral asepte sa nan men yo? Pou jan nou rich, pou jan nou fè bè nou, siman se nou, fè se nou, tout lòt bagay kontrebann se nou, dwàn yo se nou. Sa vle di nou rich, se de richisim nou ye sou do Jovenel, sou do pèp la, dizon, paske se pa t kòb Jovenel ki te pran ap bay moun sa yo. Alòske pou n al brave yon ti kawotchou k ap boule pou nou al nan antèman Jovenel, nou vin avèk dè eskiz, nou vin ak dè pretèks. Moun sa yo pa santi yo jennen, Moïse Jean Charles. Bon, ou gen rezon. Sa yo se pretèks ke yo ye. M ap di w byen, konn gen sitiyasyon ki pi konplike konsa, swa premye minis oubyen minis oubyen anpil lòt moun ki bò kote Jovenel Moïse, m wè ou konn egzakteman. Men mwen menm, kòm yo menm se sitwayen yo ye, yo gen fason pa yo fè politik, m pa pral entèprete sa ak yo poze yo lè yo pa patisipe nan fineray Jovenel Moïse. Men mwen menm, kòm yon lidè de goch, se sa wi politik lan. Politik la ka gen moman difisil, fò w pran l. Mwen menm, kèlkeswa sa k ta di, kèlkeswa sa k ta rive, m pa, nou pa t ka pa poze ak sa a. Mwen m kwè peyi apresye sa, e se yon siyal tou m te bezwen voye bay etranje. Pou nou di, se vre se politik ki mal an Ayiti, men tout moun yo pa menm nan kesyon politik lan. Nou, nou gen liy pa nou, nou gen fason pa nou nou konprann politik lan, e nou panse politik lan fò l fèt yon lòt fason an Ayiti. Men fò m di peyi an tou, nou tout ki nan radyo an, sa k ap fèt Pòtoprens lan, ou ka toujou bay tout non, sof politik. Ou ka bay tout non w vle, men pa rele l politik. Ok? M ta swete peyi an pran nòt de sa m di la a. Èske ou menm kòm pitit Okap, pitit Nò la pa jwe an favè sa ki fè prezans ou pa t poze pwoblèm? Mwen, maten an, ban m di nou yon bagay maten an. Lè w se yon òm politik, w ap pote yon diskou. Si w wè gen de kote ou pa ka ale, ebyen rapid fò w repanse tèt ou, poukisa m ap pote yon diskou se pou se pou pèp, poukisa m ap pote yon diskou se pou chanjman peyi an, poukisa m ap pote yon diskou se pou n defann entegrite, diyite, souverènte, otodetèminasyon peyi an, poukisa m ap pote yon diskou se kòman m ka retire moun ki nan mizè yo, ki jodi a pa ka manje, pa ka viv tankou moun, epi pou m pa ka ale on kote. Se tankou m t ale Pon Wouj, m wè gen moun ki pale mal. Mwen menm Moïse Jean Charles, kèlkanswa kote nan peyi an, kèlkanswa kote evènman an, m ap prezan. Sa se konpòteman m, se konpòteman m vè pèp. M pa konn si w konprann. M pa pran politik la kòm on bagay. M fin fè tout sa ki mal epi m vin gaspiye l. M pa fè sa mwen menm. M pran politik la kòm yon batay pou chanjman. Sa vle di, ou gen rezon pou di ou poze m kesyon lan, men m ap di peyi an, se konpòteman w, se fason w ap fè politik lan, se jan popilasyon an wè w. Ou ka nenpòt ki kote fineray la t ap fèt, mwen m t ap prale. Paske mwen menm, m m gon fason m konprann politik lan. Ebyen jodi an, m te ka di ou, moun k ap pran prèt diskite yo pa pral nan, yo pa al nan fineray, m pa wè premye minis Jovenel Moïse yo non. Gen de zanmi Jovenel Moïse ki okipe yo pale, men gen de Sa vre, sa prete a des doutes trè pwofon.